Anpil gason gen pwoblèm yo pa ka bande. Ou ka pran a lejè, pafwa, ou rive nan verite a lè pou al fonksyone, epi berejèn nan li fè bèk atè. Pafwa menm moun nan ou pral degaje w lan, moun nan menm pouse w, moun nan menm imilye w. Mwen konnen sa fè w byen, w santi w vrèman izole, gen dwa se pa fòt ou. Pafwa gen moun se dyabèt, se tansyon, gen dwa se kolestewòl, lòt maladi moun nan kapab fè tou. Ou konprann? Men, m pral ba ou yon remèd la. Mwen tou di w sa pou w pa vin rele m. Remèd sa a, si w wè w pa gen moun nan vi w, please pa fè remèd lan. Paske se yon remèd depi w fin fè l, w ap mache tou bande. Ou mèt te gen 100 tan, ou mèt ta yon baton kòm gason. Depi w fin bwè bagay sa, gade, ranje kò w. Menm si se chyen, menm si se yon pòch pantalon, menm si se yon gode ou jwenn. Bagay sa ap tèlman bande, gade, w ap santi w pa menm moun nan tou. Ebyen full video sa, remèd sa map metel pou ou nan YouTube mwen wap klike anba video sa, paj YouTube mwen se Health for All. Ok, Health for All. Depi w ale la se la wap jwenn full video a. Bonjour, sa depan a lè ou pral gade video an, m ka di w yon bonsoir tou. Non pa mwen se Miss Rena, so m pral di w kisa ou pral fè pou kapab toujou bay bon sèvis. Ebyen, kisa ke w ap gen bezwen, jan ke m te di w lan, w ap bezwen manba. Manba, w ap bezwen lèt, ok, w ap bezwen yon bon sous lèt, epi w ap bezwen yon bon sous pwoteyin. W ap blende manba sa avèk lèt la, ou mete yon kiyè pwoteyin ladan l. Gade mwen tou pale w, ranje kò w. Si w konnen w pa gen moun, pa fè l pou w pa di ke mwen pa t di w sa, m pale moun vin antrave m. W ap bezwen manba a. Gen moun ki di èske yo ka itilize pistach. Si w gen pistach la, ok, paske se tankou menm bagay manba, pistach, se avè l yo fè l. Men si w te kapab jwenn manba, ou pran yon bon kiyè manba, sa depan kantite w ap fè a, ou ka fè yon vè, ou blende l avèk lèt, ou mete yon ti pwoteyin ladan l. Madanm! Si m pa gen plim, mwen neye. M pale w pou nou pa di ke m pa t di nou sa. W ap gen chans pou tande vwa sa nan yon lòt videyo. Babay. Pa bliye abòne avèk paj YouTube mwen an, mes amours, share pou nou kapab jwenn lòt bon videyo de sante nou la. Babay, babay mes amours. Love you.